E bòn ane a tout fanatik nou yo, e Mike Production yo, e tout zanmi Michael TV Constantin yo, e nou di bòn ane. E malgre tou nou konnen kòman sitiyasyon peyi nou ye, e kòman lavi a vrèman ap maltrete nou, men se kanmenm nou konbat e nou fè ane a. E n ap swete ke ane sa a va yon ane de benediksyon, de siksè pou chak grenn moun, pou chak Ayisyen espesyalman. E nou p ap bliye remèsye chak grenn Ayisyen ki te toujou kontribye nan ede nou pataje videyo yo, e like, e gade yo, e ki ban nou, ki abòne yo. E sa nou pa ka bliye sa. E nou santi nou fyè jodi a, e pou nou la pou nou vini remèsye w, pou nou di w bòn ane, e ke Bondye va kondwi w, e ke Bondye va ba w tout sa w ke w bezwen. E nan non staff la, nan non prezidan, nan non chak aktris yo, e n ap di bòn ane a tout moun. E ane sa va yon ane de siksè. Malgre tou, nou konnen menm si n ap fete, men nou gon yon pwoblèm, e m te ka di, e nan tèt nou, e men malgre nou gen tou, malgre se tout sa m te ka di, men depi peyi w p ap mache, pa gen anyen ke ou pral fè e k ap mache e nòmal, paske li se yon sikatris e l ap twomatize lespri w kanmenm. E pa rapò avèk jan Ayiti ye a, e kanmenm, e se vrèman, vrèman konplike. Men n ap swete nou kouraj, e ke Bondye fè wout. Gen peyi ki te pi mal pase nou, men Bondye fè gras. Men m panse Bondye ap fè nou gras. E Ayiti gen moun t ap priye, e ke Bondye fè wout, e ke Bondye louvri pòt. Deja nou di bòn ane a tout fanatik nou yo. E nou, nan non staff la, nou pral travay pi di, e pou nou ban nou tout sa ke, e k ap bon, e sa nou ap renmen. E n ap mande nou, e ede nou pataje, e abòne, fè yon zanmi w fè konesans a chanèl la, sa trè enpòtan. E nou va rete soude. Pa bliye ke nou renmen w anpil nan non tout staff la, tout aktris nou yo, nou renmen w anpil. E ke Bondye va pwoteje w pandan tout ane sa, e ke ane sa va yon ane de benediksyon pou ou. Alò, bonne année à vous tous, bonne année, bonne année a tout fanatik Mayi Production yo, nan non tout staff la. Bye.